Bonjou, bonswa tout abòne nou yo, depandan de moman ou kote nou pral gade videyo sa. Ebyen, jodi a men bon manje lakay rantre lakay nou. Avan nou ale pi lwen, n ap remèsye tout abòne nou yo ki te pran tan yo, ki te gade videyo nou yo, nou di yo yon gwo gwo mèsi pou sa. E n ap di tou, si ou fèk tonbe sou chanèl nou an, n ap di w byenvni e n ap di w kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Ok. Jodi a ankò, men bon manje lakay rantre lakay nou, l pote yon ti ji trè fasil e trè gou tou, k ap bon pou sante w. Kòman nou pral fè sa? Ki ji li ye? Se ji melon san w pa itilize lèt. Ok. Ebyen, jan nou ap gade la, sa se melon an. Nou wè m te gentan retire tout grenn yo ladan l. M pa t vle kòmsi, m pa vle blende l avèk tout grenn yo. M gentan retire tout grenn yo ladan l. Epi sa se yon ti ji sitwon. Sa se sitwon pou mwen kapab mete ladan li. Ok, epi sa se yon ti esans pou mwen mete ladan. Epi sa se sik. Bon, si ou vle ou mete sik, paske nou konnen melon an yon ti jan gentan dous. Si ou vle, si ou pa manje sik ditou, ou kapab fè l konsa. Ok, mwen m pap met anpil, se yon vye ti sik tou piti mwen pral mete ladan l. Ok. Ebyen, nou pral swiv ansanm avè m kijan m pral prepare li. Ok. M panse nou ap swiv. Ok. Jan n ap gade la, m pap mete ni lèt, m pap mete ni dlo. Ok, paske nou konnen melon an se yon dlo li ye deja. Kòm mwen te gentan prepare blendè m. Ok. Kounye a la, m pral ajoute l. M pral ajoute melon an nan blendè a. Gen moun ki mete dlo, mwen menm m pa chwazi mete dlo, poukisa? Paske ou konnen melon an deja fè dlo, melon an deja gen dlo deja. E lè nou ap fè l, m pa konseye nou fè l avèk grenn yo. Ok. E sitou sa k fè m pa mete dlo tou, nou konnen sa ki se ji sitwon an. Si ou vle mete ji zoranj, nou kapab mete zoranj tou. Ok. Kounye a la, kisa m ap fè? Nou wè m gentan fin mete li la. Ban m montre nou. Mwen mete li. Nou wè jan n ap gade la, yon pati gwo, yon pati piti. Jan n ap gade la, e ke mwen gentan mete l nan blendè a. Ok, si nou wè dlo sa ladan l, se dlo sitwon an. Ok, kounye a la, m pral blende li. Ok, kounye a la, nou wè, san m pa mete dlo. M panse nou wè. Kounye a la, m pral mete yon vye ti sik ladan l tou piti. Ok. M ap mete yon ti sik. Sik la se pandan li ap blende a pou mete l. jan nou ap gade la, ji a gentan fini la. Ban m montre nou. Kounye a la, m ap mete glas ladan l. Se pa toutan pou w ap bwè koka, mezanmi. Ti ji natirèl yo pi bon. Si nou bwè ji natirèl yo, l pi bon pou nou. Ke nou ap bwè, chita bwè bagay gazyez. Ban m goute m wè. Vrèman bon. Ok. Nou wè m pa mete dlo. Se sèlman ji, se sèlman melon an avèk sitwon an. Se sèlman sa. Epi m pa mete dlo. Lè w ap fè l, pa mete dlo. Pou ka wè pi byen gou ji a. Si w al mete dlo ladan l, ou p ap wè gou a vre. Nou wè sa m di nou an? Mwen menm m fè l la, m pa mete dlo, se sèlman sitwon an. Vrèman bon. Ebyen, se ti videyo sa Men bon manje lakay te pote pou nou. Mwen swete ke nou te renmen l, nou pataje l. Bay yon zanmi nou, yon moun ki ap chita bwè bagay gazyez, nou kapab, si nou pataje l ba li, nou kapab retire l nan bwè bagay gazyez, pou l kapab bwè ti ji natirèl sa yo. Ok. E sa ap fè nou plezi anpil. N ap di ou kapab kite kòmantè pou nou tou. Sa ap vrèman fè nou plezi anpil, anpil. Mwen espere ke nou pote nou byen. E n ap kwaze nan yon lòt ti videyo ankò. Ok, tcha tchaw! M ap di mèsi a tout abòne m yo ki te pran tan yo pou yo gade videyo yo. Nou di nou mèsi pou sa. E m ap di tou si ou nouvo sou chèn nan, ou kapab abòne avèk nou pou lè nou lage yon videyo pou kapab jwenn li an premye. Mwen di nou mèsi, mèsi, babay, a la pwochèn.